Non pa m se Desroches Exechiel, e ke anpil moun konnen sou non Easy Top Model. Alò, Easy Top Model lan, se, m ka di se sou non sa ke m ap evolye nan domèn mòd. E Easy an, e li te la depi menm avan ke m te antre nan mòd. Paske mwen pa, se pa premye karyè m ke mwen fè antank atis. E avan ke mwen te fè chwa de mòd, pou m di dizon mannkina, paske tout sa ki fè pati de ar lan, yo fè pati de mòd. Mwen pi presizeman, mwen di mannkina. Donk oparavan, mwen te gwo slamè, e mwen te dansè tou, mwen te aktè, mwen patisipe nan plizyè seyans e ki gen rapò avèk sinema. E aprè, mwen vin kite komedyen, mwen vin fè chwa de mannkina. E se sou non Easy Top Model la yo konnen m nan sektè mannkina. Alò, mwen se chanpyon konkou bote kreyòl Ayiti 2017. Mwen se Mister Popular Best Top Model Ayiti 2018. Mwen se dezyèm winner Best Top Model Ayiti 2018. Mwen se mannequin pwofesyonèl sètifye e entènasyonal. E mwen se anbasadè Aleza Model Management, ki se yon ajans ki sitiye li a Sendomeng. Donk se mwen menm ki reprezantan li e an Ayiti. E mwen se direktè jeneral Pierre à la Mode, mwen se antreprenè, mwen se estilis, e mwen se enfòmatisyen, e m pasyone espò tou, donk mwen se foutbolè. E anfèt, e an gwo, e Easy Top Model la, li menm li se yon antreprenè tou, e li se yon pwomotè. E an gwo, si m kapab di ke se sa ki vrèman e pèsonaj la an swa. Mwen pa chwazi domèn mannkena, men m kapab di pito se domèn mannkena ki chwazi mwen. Piske yon vrè mannken oubyen fè chwa de yon bagay ou pasyone de li, se kèlke choz ine. Donk se yon bagay ke ou fèt avè l ki nan ou. Sa ka rive ke lè ou t ap grandi, ou pa t ko fè chwa a, men ofiramezi ke w ap grandi, sa k pou ou an li vin jwenn ou tou natirèl. Donk se atravè de enspirasyon ke m jwenn e ke m di ke tèt mwen, fòk mwen swiv van siksè a ki frape mwen. Se apati de la ke m fè chwa de mannkena. E Easy Top Model gen yon stil ki vrèman orijinal avèk li menm. Donk w ap wè nou menm ke lè menm non sèlman nan demach nou, nan aksyon pozitif nou, nan teni ke nou abiye, nou vrèman gen yon stil ki pwòp avèk nou menm. E w ap wè majorite vètman ke nou mete, se nou menm ki konfeksyone yo. Easy Top Model son nan stil li, son moun ki trè apa, ki trè kategorik e ki dirèk tou. E se yon nèg ki vrèman kouraje, ki trè optimis. E Easy Top Model la, e m kapab di tou, son modèl a refere, piske li inik nan fason ke li menm li vann tèt li. Bon, difikilte ke m te jwenn lè ke m te fèk rantre, e se ke mwen pa t vrèman gen yon akonpanyman. E lè ke m te fèk antre nan sektè lan, li te difisil pou m te adapte mwen. E m konnen al pase casting, yo pa janm pran m, mwen pase kenenpòt 4 a 5 casting swivi, yo pa janm ka pran m, li te difisil pou m patisipe nan kèk defile de mòd, e lè pou m al nan repetisyon, e ke li te konn yon veritab kalvè. E alepòk, e san te kache alepòk, e m te gen yon grenn tenis e yon grenn pantalon, e se avèk yo e ke pi fò repetisyon ke m te konn ale, e tenis mwen chire, e brèf, m konn ap mache nan lari avèk li. E men moun yo an swa pa t vrèman gen yon konfyans ke Easy Top Model ta vin sa l ye jodi an. Men se atravè de motivasyon ke nou jwenn, ke nou genyen, nou di tèt nou depi nou la e ke nou bay nou ofon pou nou kapab simonte fas ak tout difikilte ki rankontre. Nan defile m yo, ou wè yon stil ki inik, kòmsi yon bagay ou pa konn wè deja. E sa fè w ap wè ke se nan defile ke nou menm nou prezante yo, w ap wè nou plis bay enpòtans avèk lè pwodui lokal. E w ap wè mannken yo nan stil yo tou, w ap wè si w kapab gade tandans yo, w ap wè li diferan. E ke show nou yo, nou menm lè n ap prepare yo, se ke nou pa sèlman travay avèk pwofesyonèl. Donk, e sa fè nou prezante e 60 pousan amatè, 40 pousan pwofesyonèl. Donk nou menm nou plis kwè nan moun ki kapab fè nouvèl aparisyon yo nan monn. Se pa moun ki te la deja. Donk pou nou bay chans avèk sa ki pa genyen yo pou yo parèt. E mwen se tou, mwen se kolaboratè plizyè lòt antite, e kòmsi òganizasyon, asosyasyon. Donk mwen travay anpil de konsè avèk anpil staff. Ok, donk se sa, men plis, e nan sa plis mwen plis aksantye mwen se domèn mòd. Sa e tout sa ki gen rapò avèk mòd, donk se ladan ke mwen pi aktif e pou le moman. Gen bagay, kòman m ta ka di sa la, e le succès ne frappe jamais au hasard. Donk tout fwa ke siksè a li menm li pral frape w, li fè w konnen ke l ap la e ke se apati de travay ou e ke li vini. Donk mwen fè chwa de mannkena paske li fè chwa de mwen, se paske enèji an, enèji pozitif lan, motivasyon an li frape m natirèlman, m di, e m wè tèt mwen la, e ke m ka vin avèk yon lòt touch, m ka fè yon lòt aparisyon, m wè ke atravè de mwen menm, atravè de enspirasyon m, ide m, e ke m ap, mòd lan li ka pran yon lòt anplè. E mwen pap di fanmi non, se plito pa rapò avèk de moun ki gen potansyalite an, ki manke kòmsi kolabore avèk nou, e pa rapò avèk otorite ke nou jije ki ekstrèmman enpòtan. Ann di ekonomikman palan, se sa ki toujou pi enpòtan pou nou. E objektif milyonè a, se ke mwen, mwen bay tèt mwen objektif ke chak maten, e ke mwen dwe grandi, e ke mwen dwe milyonè, paske mwen pa fèt nan fanmi ki rich, e ke m di tèt mwen poukisa ke m pa ka yon premye? Poukisa ke fanmi m pa ka vin rich apati de mwen? Antouraj mwen, zanmi m, poukisa yo pa ka vin rich apati de mwen? Donk si m rich, se antouraj mwen ki rich. Donk si m ap soufri, antouraj mwen soufri. Se sa fè m di fòk mwen milyonè, donk konsa antouraj mwen kapab milyonè. Sa souvan rive, e m jwenn sa tout tan, tout tan, prèske chak jou, m konn dè prèv, dè difikilte ki konn fè m e pouse m dekouraje. Men m vin aprann yon bagay, otomatikman ke mwen abandone, mwen lèse plas mwen avèk yon lòt moun pou l genyen. E ke atravè de enspirasyon ke m jwenn, m di ke, men, m gen twòp moun ki kwè nan mwen, m gon rèv, m gon objektif. E m toujou aprann ke pou reyisi nan lavi w, pa gen anyen k ap janm fasil. Donk, vrè chemen siksè a se chemen ki pi difisil la. Donk, m di tèt mwen, pa kesyon de abandone, donk eprèv yo la, se apati de la ke solisyon yo li egziste. M di ke mwen dwe vanse. Donk enspirasyon m se ke mwen toujou pale avèk tèt mwen, m di tèt mwen, Izi ou pa ka kanpe. Donk Bondye li menm, li met sa nan men w kòm yon baton Moyiz, ke ou ouvè lanmè avè l pou pase. Donk se atravè de sa yo ke mwen toujou remotive tèt mwen pou m kapab reprann mwen. Pènye alamòd se yon inisyativ ke nou pran pou nou mete zòn nan an valè e ede kèk jèn kwè nan tèt yo. N ap bay yon lòt viziblite non sèlman avèk kèk jèn e avèk kominote an tou. Paske anpil moun konprann ke evolisyon yon zòn li fèt sèlman nan nan fè wout, nan bati lekòl, lopital. Men nou menm nou di ke evolisyon yon zòn li fèt tou nan fason ke w ap vann yon imaj ki pozitif de li menm. Donk se atravè de sa ke nou menm nou vini avèk ide pènye alamòd lan, paske lè nou gade zòn nan, nou di ke si nou vini avèk yon bagay ki pa t la deja, donk se yon piyon anplis pou evolisyon zòn nan. Donk se sa k fè nou di ke nou mete pènye alamòd sou pye sou fason ke pou nou kapab mete pènye an valè. Paske mòd di mete an valè, evolisyon. Donk si ou di ke w ap evolye yon zòn oubyen ou vle kontribye nan evolisyon yon zòn, nòmalman fòk ou kòmanse pa nan mòd. M se Geraldine Leblanc, m se mannken United Mado. M te patisipe nan premye e dezyèm edisyon Pènye alamòd lan. Se te yon eksperyans ki te vrèman bèl. Ezekiel, se yon PDG ki vrèman cool, se yon mannken ke mwen vrèman apresye pou efò li, pou motivasyon li epi pou sans de responsablite ke l gen lakay li. Paske nan premye edisyon an, li te vrèman trè motive e li te sòti yon reyisit. E ankò ane sa ankò, li tèlman motive epi li ajoute plis touch toujou nan fashion show an ki vrèman bèl. So, m panse ke li ap rive ankò fè yon lòt eksplwa. Premye bagay ke li ye pou mwen, se yon trè gran eksperyans pou mwen nan karyè de mòd mwen. Li ajoute yon bagay anplis nan sa ke m ap fè an, ke m vrèman renmen anpil, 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 anpil. M jwenn yon pakèt motivasyon. Men an gwo, se yon pakèt bagay li ye pou mwen. Si m t ap pran detaye tou lè bagay, m panse pa t ap gen tan ase. Mannkena se tout pou mwen, tout, tout pou mwen. Paske se pasyon m ke li ye. Se tankou la m leve maten an la, w ap wè m pran telefòn mwen, se fashion show m al gade. M ka fè dèzè, dèzè ap gade videyo fashion show, je m pa janm fè m mal. So, m ka rete lakay lan tou, m p ap fè anyen, m met talon m nan pye m, tonbe mache. M ka ap fè manje an tou, talon m nan pye m tou, mwen ap mache tou. M ka di se pasyon m li ye, se tout, tout bagay pou mwen nèt nèt. Non pa m se Clifford Louis, mwen genyen 3 zan nan mòd, mwen se mannken e mwen se coach nan Zantray Agency. Mwen ap patisipe ane sa nan dezyèm edisyon Pènye a la mòd ki se yon fashion show ke yo fè jis pou mete Pènye, zòn ki jis pou mete zòn nan an valè avan tou, and pou pwomouvwa kèk jèn ki nan mòd pou ede yo, pou ede yo elaji yo, tou sa. M sonje lè m te fèk antre nan mòd, sa te fè enpak sou manman m, epi vi ke li ap avanse avè m, li ap avanse avè m, m ap eseye fè l konprann kisa mòd ye, epi li arive aksepte ansanm avè mwen, epi l wè jan ke m renmen l anpil, epi m trè pozitif tou nan sa ke m ap fè an. Epi l vin arive aksepte, epi l toujou soutni m nan tout sa ke m ap fè tou. M ap di yon gran mèsi a United Media Studio, a Villain Power e MBC Promo pou gran gran travay sa ke l ap fè pou Pènye a la mòd lan. So sa vrèman fè m plezi. Mwen felisite nou anpil, anpil, anpil. Se atravè mòd mwen vrèman santi mwen mwen menm. Se mòd ki ede mwen chase strès, se mòd ki ede mwen jan ke mwen vin ye kounye a, se mòd ki ede mwen pa pè kritik, and se li menm ki ap ede m avanse. Yo te di ke moun ki nan wotè m pa ka fè mòd, and se sa ke mwen la pou mwen pwouve. Se pa vrèman wotè, se pa wotè lan ki enpòtan, men se fason ke ou gen pou prezante koleksyon, se fason ke ou gen pou pwouve lanmou ke ou gen pou bagay lan. Ezechiel Desroches, m kapab di ke se yon jèn ki vrèman gen anpil talan lakay li and ki ap efòse l pou li mete mòd nan yon nivo ke li pa t ye. Pa janm gon bagay ke ou kapab refize tèt ou depi ke ou kwè ladan l e ke ou gen, ou vrèman gen lanmou pou sa ke w ap fè a, w ap arive ladan l kanmenm. M ap remèsye United Media Studio, Ville Empire, MBC Promo 509 pou kokenn chenn travay sa ke yo ap reyalize nan peyi an and m ap remèsye tout moun ki te pran tan yo pou yo te kapab gade videyo sa. Pi gwo atant mwen pou Pènye alamòd se wè Pènye alamòd vin yon patrimwàn. E ke menm lè m pa la, e staff mwen pa la, donk li pran la relèv, ke chak tan gon lòt moun ki pran l. E pi gwo atant ke m genyen atravè de Pènye alamòd ankò, se ke atravè de inisyativ sa e ke komin nan li kapab vin pran yon lòt anplè. Vin gon plis vizibilite e vin rann ke plis moun nan zòn nan vin entegre nan domèn mannkina, konsa ke atravè de sa, m panse ke na vin gen dè pyonye. Nou ede plis jèn kwè nan tèt yo. Donk nou ede yo pran plis konfyans. E pandansetan ke yo menm yo jis ke estime petèt ke gen kèk bagay yo ka manke, nou menm nan fason ke nou akonpanye yo, nan fason ke nou ede yo remonte moral yo, nan fason ke nou mete yo an valè, nou ba yo plis vizibilite, e sa vin pèmèt ke yo menm yo reprann konfyans ke yo te genyen, yo te ka pèdi. Donk nou menm nou ede yo e rete toujou kwè nan tèt yo. E ke mwen menm mwen wè nan travay mwen an, yon, kòman m te ka di sa la, yon siksè vrèman pou m pa di yon reyisit. Paske ou ka reyisi ou pa fè siksè. Donk jounen jodi a la, nou reyisi jounen an, men èske nou fè siksè? Se ap, siksè an li pral fèt apati de enèji pozitif ki pral vini atravè de sa ke nou fè a. Donk mwen menm mwen kapab di ke Easy Top Model li kapab vin yon siksè paske nou menm atravè de nou menm nou pèmèt lòt moun fè siksè. Donk mwen menm mwen wè tèt mwen, mwen wè m fè siksè se lòske mwen wè mwen ede yon lòt moun fè siksè. Donk se apati de la ke mwen menm mwen kapab konsa ke mwen fè siksè. Mwen m atann de Haïti Fast avèk Panier à la mode la, yon lòt imaj, yon lòt estrikti e yon, m kapab di ke yon lòt konfyans ki ogmante paske atravè de Panier à la mode la mwen vle pou pwodiksyon lokal lan e pouse pi wo e sa fè ke w ap wè nan show nou yo n ap prezante an, se 0 pousan mizik entènasyonal. Donk se sèlman bagay lokal sèlman ki dwe pase. M panse ke tank w ap bouste e pwodui la e nasyonal lan moute, se tank w ap vann, w ap voye Ayiti moute pi wo. Donk m panse avèk Panier à la mode, donk Ayiti gen pou l alamòd. Mwen ka di ke li se yon gran frè, li se yon konseye, e li se yon gran mannken. Paske mwen menm, mwen pran l kòm yon modèl. Le fèt ke li toujou la pou li, li toujou la pou li ede w avèk tout sa w gen bezwen nan fason pa li. Kòmsi si w bezwen yon konsèy, li ka ba ou l. E sensèman, mwen pran li kòm yon pyonye nan tout moun k ap fè efò yo pou yo ogmante valè mannken e mòd la an swa. Se yon jèn gason ki kwè nan talan e li prè pou l ede tout moun e ke li mete tout li menm nan sa l ap fè a, li gen lanmou pou li. Mwen ta renmen ke tout moun konsidere tèt ou kòm yon safir, kòm yon, kòman m te ka di sa, yon bagay ki si tèlman enpòtan paske ou menm ou sipoze renmen tèt ou avan tout lòt moun. Si ou bezwen yon bagay, fòk ou menm ou ka bay tèt ou l avan. Se yon jèn ki renmen ede moun anpil. E se yon jèn ki pa bezwen anyen an retou nan men w pou l ede w. Li prè pou l ede moun nan tout kouch, tout kote, nan nenpòt dimansyon ke ou ye a. Menm si w pa gen mwayen, l ap ba w èd pa l. Se yon jèn ki mete zòn li an valè, kote l soti an valè, e se sa mwen apresye lakay li, li toujou fè bèl pwojè, e mwen ta renmen pou Ezechiel Desroches ta reprezante Ayiti tout kote l pase. Mwen vle pou tout moun kore sektè mòd lan pou yo ba nou, pou yo bay jèn yo plis valè e kreye plis opòtinite pou pèmèt domèn nan li menm li plis elaji e pou nou mete plis estrikti nan sektè sa e ke pou nou pèmèt jèn yo antre an konfyans e ke pou yo kapab vann yon lòt imaj. Donk se sa an gwo, e pandan se tan n ap di tout moun kwè nan tèt yo e rete pozitif e kwè nan sa ki kapab pèmèt ou rive epi fè sa ou ka fè. remèsiman espesyal avèk United Media Studio e yon gran remèsiman espesyal ankò avèk Vilanpi e yon gwo gwo bout tonton remèsiman avèk MBC Promo e 509.